Li te yon jou nòmal nan Sen Lwi di Sid, yon vilaj trankil nan sid Ayiti. Jacqueline, yon manman devwe, yon madanm devwe, t ap fè tout sa l kapab pou l pran swen fanmi l. Mari l se pwofesè nan lise nasyonal lan, e li menm, li te jis ap travay pasi pala, ap ede moun klin kay, ap fè travay lakay moun. Li te kite lakay li pou l al Pòtoprens, travay kòm yon bòn lakay yon gwo moun k ap travay nan politik, pou l ka voye lajan pou ba mari l ki t ap pran swen pitit yo lakay. Yo gen 3 timoun, Solèn, Kèkèt avèk Jòb. Men yon apèl fatal ta pral chanje lavi Jacqueline. Yo di m Solèn mouri. Yon timoun 18 an m te gen, yo di m Solèn mouri. Mwen t ap travay epi yo rele m nan telefòn epi yo di m pitit mwen an mouri wi Jezi. Nou te gen chans pale ak Jacqueline nan telefòn. Se lè sa a nou jwenn rapò de kisa k pase. Jacqueline se t on fanm senp, yon fanm vanyan, yon potomitan. Tout moun nan zòn nan rekonèt Jacqueline, tout moun toujou ap pale de Jacqueline, jan l s on moun ki s on egzanp pou fanm ayisyèn. Jacqueline te deside al travay kay yon depite Pòtoprens pou l ka fè plis kòb pou l voye ba fanmi l pou yo pran swen yo. Kòb ke mari l ap fè nan lise nasyonal lan pa ase. So, li deside li pran ti travay lan epi li vin wè fanmi l de tanzantan. Paske pa gen pwoblèm pou yo pran machin pou chofè mennen yo nan Sen Lwi di Sid. Pandan l ap travay yon jou jedi, li resevwa yon apèl. Se yon apèl ki pral chanje tout lavi l. E apèl sa a manke rete kè Jacqueline. Lè yo rele m, yo di m Solèn mouri a, m t ap travay. M pa t menm la menm. M pa t lakay mwen, m pa t lakay mwen pou m te pran swen pitit mwen. Te gen sèlman 8 an. M pa t ka fè anyen. M pa t ka fè anyen pou m sove pitit mwen. So Jacqueline, pandan nou gen w nan telefòn nan, m ap li otopsi an la, e daprè sa m wè, yo ekri nan otopsi an ke se lanmò a se yon koz natirèl. Kisa w panse? Èske w panse gen plis ke sa oswa ou dakò avèk sa yo ekri nan otopsi an ke se yon mò natirèl? And di m ki sa k t ap pase nan tèt ou lè w resevwa nouvèl sa a? Mwen, yo di nou l te malad, so se sa m te gen nan tèt mwen lè m vini an, so m vini epi m fè mari m konfyans, paske mari m se li menm ki pran swen timoun yo, so m fè l konfyans, se sa k nan tèt mwen. Èske twòp konfyans nou fè yon moun ka rann nou avèg? Pandan plizyè mwa, lavi t ap kontinye, right? But Jacqueline kòmanse remake kèk bagay etranj avèk mari l, Yvon. Misye te kòmanse konpòte l yon jan ki dwòl. Misye vin yon jan retiran, li pa renmen ret bò kot moun, li pa renmen pale de lanmò Selèn, E chak fwa Jacqueline ta renmen pale de, you know, de lanmò a, de de Solène, misye fèmen tèt li. Sa t on jan dwòl. Mesye Yvon t on jan dwòl vre wi. Depi depi aprè lanmò ti ti pitit la Solène ou ka wè mesye a chanje. Chak lè chak lè ou ta mande mesye a bon ou wè gon bagay nan je mesye a ki ki di gon bagay pa dèyè. Misye pa renmen mache sou moun ankò. Mesye Yvon se yon moun ki te konn ap salye tout moun depi l ap mache nan lari a. Li pa janm soti. Se lè madanm nan vini la, debake la pou antèman an, epi madanm nan tou rete ki fè mesye Yvon fè yon ti soti tou piti. But mesye Yvon pa janm soti. Sa se vwa youn nan vwazen Jacqueline yo, mesye sa rele frè Philippe ki t ap di nou gen kèk bagay ki dwòl ke l te rekòmanse remake avèk Yvon, mari Jacqueline nan. Poukisa yon papa ki fèk pèdi pitit li sanble yon moun k ap kache yon bagay? Èske gen plis nan istwa sa a? Hum. Mwen, mwen m te di moun yo pou yo gade sou mesye a. Paske sa m wè, m pa ka ouvè dyòl mwen pou m pale. Paske nou gen pou n pran sezisman nan ti tèt vil sa pitit mwen. Humm! E m te pale madanm nan wi. M te di cheri ban m ton ti pòl ti cheri. Met fanm sou ou paske w pral nan batay. Sa se vwa on lòt vwazen ki nan zòn nan. Ki t ap di nou jan li pa janm fè mesye sa konfyans, mesye k rele Yvon an. Paske daprè li menm, yo te wè Yvon k ap patisipe nan yon gwoup ki rele gwoup sakrifisyal. Gwoup sa a, se yon gwoup ki met tèt ansanm pou yo fè sakrifis pou yo ka jwenn viza pou yo pati. E nan moman an, gen yon gwo pwogram Biden k ap fèt. Tout moun ap pati. Gen yon mesaj ki vin jwenn nou ke gen yon mesye ki touye pitit li. Vwa sa a w ap tande la se chèf polis nan zòn nan ki te chita avèk nou pou di nou kisa yo dekouvri. Mwen m te konn pawòl la k ap pale a but I'm like no mesye a pa touye pitit lan, pitit lan malad li mouri so but mesaj kontinye ap vin jwenn nou sou entènèt lan ke gon mesye swadizan ki rele Yvon ki touye pitit li. So nou kòmanse fè envestigasyon tou piti. E sa n dekouvri nan envestigasyon sa yo? Se grav? Se plis ke grav.